Olá, olá, olá a todos! Como já sabem, eu sou Rubens. Então, eu vou pedir pra vocês inscrevam-se no meu canal, que é Marco G. Entenderam? Bon, tout zanmi m yo, salut, salut. Sa konnen sou non Tony, sa konnen sou non Jay. Bon, se Rubens. Bon, m ap mande nou abòne avèk chanèl la ki se Marco J paske nou pap regrèt. Kontinye pataje, kite like pou nou, kite kòmantè, tout bagay sa yo paske sa yo enpòtan pou nou anpil. So, m ap di w mèsi ou menm ki abòne deja. Ou menm ki poko fè sa, fè sa pou nou. Mèsi, m ap tann love la. Bon, si w wè nou wè m moute anlè pye bwa la, se gade m ap gade moun ki pral abòne yo. Paske mwen kwè ke n ap ban m love la, nou konprann? Paske nou konnen nan peyi etranje, moun pa gen tan, sa k al travay, sa k al lekòl. Mwen m p ap ba w manti m al lekòl. Epi tou, si w tande m wè m k ap pale pòtigè, toujou abòne ak chanèl la paske se konsa w kapab ede nou. Paske wè m moute anlè a la, e gade m pral gade moun ki pral abòne ak chanèl la. E m konnen w p ap bliye fè sa. Mèsi anpil. Merci beaucoup. Obrigado. Yo, Dejan, konn ou kourè dwe menm, ou toujou ap dwe moun nan zòn nan la papa. Ah wi kyè, ou konn bagay yo fò pa nèg yo kou. Tande w dwe anpil moun nan zòn nan la papa. Ah, yon nèg m gen nan zòn nan la, li toujou nan zòn nan menm, wè. Fè m di w la menm. Wè, men misye ap vin anlè a la menm, mezanmi, misye ap vin anlè a. Sè, byen avan yè, m wè misye, m wè l wi, m wè misye li fè, li fè tankou l tonbe. M ap pran l kanmenm, yo di misye sa l ap mache fè, wi, mache pran kòb moun. Anfòm baz. M ap jere misye kanmenm, ou konprann? Sa va ale. Serye m ye. Opa! Peyi la, gade yon nèg, m apèn ap mache avè l, misye tonbe men. Epi, misye tonbe? E pa Dejan? Dejan, mezanmi, pou ye men. Zanmi w? E kou m vin la, m pral dèyè l wi. Misye di l pa vle moun kòb non men. E kou l fè moun sèlman, el di. E kou l fè moun sèlman? Ok, anben, jodi a l p ap fè moun. Dejan? Dat kòb sa nan men Dejan mesye m kraze. L ap ban mwen. Kòman misye dwe kòb la? Li pa dwe mwen. Sa fè 3 semèn depi m mete l yon kote. M ap wè li deja voye mwen wi. Nèg Brezil fokè. Hein? Opa! Hein? Oh! Dejan! Oh! Ou leve? Wi, se kòmsi te mouri. Ankò mouri. Bay dwa. Ou sanwont deja. Ou sanwont. Ou sanwont. E kwè se kou fè sètman. Yo deja fè 3 mwa, 3 mwa depi ou dwe m lajan. Chak jou yon pawòl, chak jou yon pawòl. Jodi w ap ban mwen. Ou genlè pran nan mayas. Non, ou pa byen ban mwen. E pa mouri w mouri. Men istwa. Non e mouri w mouri, ou mèt kite l. Dejan ou mouri. Nèg Brezil fòkè toujou. Eh, e pa fòkè non. Bon. Non, nou pa bon ditou. Lè m ap mache avè w. Anben, pa gen danje non. E pa mouri. Wale, wale, ou pa pran kòb la non, bay. E pa mouri w mouri. Dejan mouri. Anben, ok dejan. E kwa tou pa konn dwe moun, e kou fè moun sètman. Nèg Brezil fòkè menm. Men istwa, dejan ou pran nan mayas.